yon nouvo videyo pou nou mes amours. Avan tou, m ap salye tout nouvo abone m yo, ni ansyen abone m yo, guys. E m ap di nou mèsi, mèsi, mèsi anpil, paske nou fè pati fanmi sa, Ashley Family. Ok, mes amours, jodi a m vin avèk yon videyo pou nou, e m di nou, nou mèt tann, gen videyo pral tonbe sou chanèl la, mes amours. M vin avèk yon bèl, bèl videyo pou nou. Ou menm ki pral fè pati fanmi sa, m ap di w byenveni, ou p ap egrèt. Ok, mes amours, m p ap rete anpil, videyo m vini pou nou la tou kout, tou kout. Mwen vini. Ok, mes amours, nou pral wè sa m pral fè. M p ap di nou, epi n ap wè sa mwen pral fè. Ok, mes amours, n a wè talè. Ok, timoun, men sa m ap ranje. Kounya la, m ap ranje li, m panse nou wè sa m ap fè a, mes amours, mwen menm avèk pitit gason mwen ap ranje l. Ok, mes amours, n ap ranje li. Kou nou fini, n a wè kòman li bèl. Ok, guys. Ok, guys, men pye sapen, men kòman nou kòmanse ap ranje l. Men nou poko fini. Ok, mes amours? E mete n ap mete bagay ladan, men kòman n ap fè li, men nou poko fini. Ok, guys? N a wè talè. Ok? Ok, mes amours, men kòman li ye, men nou poko fini, n ap fini de rès bagay yo. Ok, guys? Talè, n ap tounen back. Ok, mes amours, men kòman pye sapen an vin ye apre m fin ranje l, mes amours. E konsa pye sapen an vin ye, e konsa li ye. Ok, guys? Men kòman l vin ye, men m gen lòt bagay m ap achte pou met ladan toujou, pou met anba li. Men sa se kòmansman, e konsa li ye. Ok, mes amours, ok? Enben, guys, se la m ap kite videyo a. Men mwen, se ti videyo sa m te pote pou nou. M tankou moun fou, mes amours, tèlman tankou moun fou. Se ti videyo sa m te pote pou nou jodi a. Ok, mes amours? N a wè back nan lòt videyo. Ok, guys, enjoy nou avèk pye sapen an. Ok. Bye, guys. M te kontan avè nou. Pa bliye pataje videyo sa. Voye yon fanmi w, yon zanmi w vin abòne a chanèl la. Bye, mes amours. Love you guys.